Yè swa m fon rèv papa, rèv la move. Li pa move vre. Si l te move pou l te kase kou w nan dòmi. M pa t ap fout tou kase kou l tou. Depi w tande ti nonm sa al dòmi fal li plen l toujou gon radòt rèv l ap vin esplike w. Hein, yè swa m reve m wè e papa Desalin ki vini l flanke tout legliz deyò. Bon m pa di w, fal ou k te twò plen yè swa. Lè m di w sa, lè m di w sa, m wè legliz k ap vole anba kout bagèt, yo fije. Ou te rekonèt Desalin ki fè w di w reve l la? Enben, moun yo rekonèt Jezi ki fè yo toujou di yo reve Jezi a. Kounya ti pye sal, piga se frè a ou wè k ap vin ban m ti levanjil la la chak jou a, ki fè w ki t ap radote radòt sa yo la non. M pa konnen, sèlman m konnen rèv mwen pa konn ban m manti. Monchè ti nonm al chèche dlo benyen tande. Enben oke, m pa ta swete w nan kouri a. E sèlman m p ap kouri pou moun tou. Pitit mwen, si w wè sa e ou k nan kouri wi. Kote mi a masire. En, oke. Mesye oo. Gad kote ti pye sal panse l ka vin fè m fè kòlè la. Antouka, m ba l legen, kòm li se timoun, m ba l legen, li pa konn sa l ap di a. Bon rete epa wap pale pou kòw kisa k genyen menm. Apa pitit gason w lan, ti pye sal, li gen foli fè rèv, se rèv Desalin l al fè k ap kouri dèyè legliz m tande. Men kòman sa? Papa Desalin k ap kouri dèyè legliz, kòman sa? E li k konnen. Oh oh. Mwen m toujou di w konsa mwen menm lè w ap bay ti pye sal manje, ba l manje mezi vant li, pou l pa vin bay moun traka la mwen menm. Men se ou ki pa konprann rèv la. An, sa vle di ou menm la ou konprann rèv ti pye sal fè a? Wi, mwen konprann. Bon, sa ka rive. E de moun fou nou ye. W ap toujou ka di sa paske lespri w fèb. Eben, esplike m ni non, pou m konprann. Men kisa rèv la ye?